Ki tchimin ou twò anraje menn? Vant mwen ka fè m mal menn. Ah, ou twò visye menn. Tande monchè, n ale. Ki bò n ap fè, ki bò n ale? N al fè anba nou pral kamak la menn. Kamak? Nou ka pa jwenn bon bagay menn. M pa fout grangou tou. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Nou la. Ah, nou gen la menm. Ah. Nou gen la. Ou konnen nou, wi, nou menm timoun sa yo. Ou konnen nou? Wi, m konnen nou sou katye a byen. Enben, ou konn papa nou, ou konn papa nou, ou konn papa nou, ou konn manman nou, kòman ou ta fè? Konsa nou ye menm? Lakou a bèl. Kite nou, wi, m konn lakou a bèl, men m pa konn lakou a bèl, lakou toujou bèl. Sa vle di. Ki ti malè nou piti? De ti malè nou vin la? Mwen de swè sa m pa fè manje non. Byen ke m konn yon bann ti mesye nou ye sou katye a. Ou pa fè manje? M pa fè manje, sèlman m gon ti kòl m te ka ba nou. N achte yon bagay. Mwen pou bay. Oh, e nou de a wi. Kòman pou bay? Pou bay? Se pa vre, tande, epi nou pa vin la ankò, tande. Oh shit! Oh shit! Dakò. M pa fout bon goud. M pa fout bon goud. M pa ta fout kase dèt ou. Kiyès? Oh shit! Hein? Je te di w, ou grangou. Ou k ap manje. M pa fout grangou vre. An men manje. Manje. Mwen menm. Mwen menm. M pa gran papa. M pa di pou manje bagay nan ka. W ap manje anvan, je te di pou manje. Ou grangou. Manje anvan King G. Manje anvan. Bon. Ou manje pou 1, pou 2 m manje tou mwen menm. Sanble gen bagay wi menn. Ti piga w vin mouri la non King G. Papa, m ap kite pou papa. Kòman w ap kite? Bon, ki manje w ap kite pou mwen? M ap bwè, m te grangou. W ap bwè tout. Oh shit! Oh shit! Yo sa. Chai!